Soso ap prepare mizik. Soso mouri. Soso ap prepare mizik. Men sa Soso t ap manje ansanm avè m la Soso mouri. Okipe tenten. Gi tenten gi Morvan depi n ap tande moun sa yo nou sòt anpil. M p ap pale avè nou ankò. Ni tenten a Morvan. Moun sa yo nou pa janm wè manti y ap ba nou matisan pa bon bagay. Tenten fatra. Men machin k ap pase deyò a la. Badou a pran ti zòn ba w la lanmò. Morvan fatra. Ah bay. Se Izo ka pote w patisipasyon. M kòmanse pote l deja paske tout moun sikile nan zòn pa m yo alèz. Nan zòn pa m yo, lè moun ap pase, ou pa tande gen moun ki pran bal ankò. Ou tande Izo nan gè? Non. Ou tande lè gon moun k ap pase nan zòn Izo, swa yo pran l, swa yo sezi bay moun? Non. Fè m kòmanse. M dakò avè w wi. Yeah, m dakò wi. Paske ou pa ka fè tout bagay yon sèl kou, m dakò avè w wi. Èske ou panse politik anpeche w chanje? Hein? Èske ou panse politisyen yo anpeche w chanje? Politisyen. Ban m di w sa m vle di, paske ou se yon jèn gason man. Se vre ou gentan lwen nan sa w ap fè a, li ka mal pou tounen, pou fè bak. Men si w vle chanje, kòmsi li t ap bèl pou w ap fè mizik, w al pase nan radyo bay entèvyou, w ap siyen bay moun, w ap fè foto a tout moun, epi moun pase al nan lanmè fè foto a Izo poste. Men kòman ou wè sa ou menm? Kòman ou wè sa posib pou Izo vin yon atis k ap fè foto a tout fanatik li? M atis deja. Pou atis, pou atis la, pou atis, ok, kounya m konprann. Ban m di w. Se sa k fè m di w sèl mwen pa ka deside a, hein. E pou sa fèt, fòk tout Ayisyen ok, tout moun konsyan de tò yo, epi tout bagay tounen nan nòmal yo. Gon moun ki pran tèt peyi a, moun ki pran peyi a ok, yon bon prezidan k ap panse pou tout geto yo. Epi yo gen dwa fè nou tout siyen yon fason, tout nèg ki gen zam nan geto, yo pa di pou nou tou remèt zam yo non, yo fè tout nèg antre zam. Wè sa m di w la, hein? Èske w panse konsa, èske w panse konsa Izo pral rete, l pral depoze zam? Non, li pa posib. Tande, pou m ka fè 50 moun plezi, e m depoze zam. Epi faw, epi faw, yo fon poud boure sou Izo, yo rache kou Izo. Non, ou pa sòt. Ou pa t ap janm fè l konsa. Pwoblèm peyi a la, e tout Ayisyen. Tout moun nèt. Menm moun k ap fè fo deba yo. Moun, depi yo tande, ah, gen moun nan, yo konn tande yo di, ah, Izo, nèg Izo yo la, vide yon moun atè. On lòt Ayisyen, san reflechi, san l pa mennen ankèt pa l, li menm sa l tande lòt fatra a di a, li tou repete l, oh, Izo sot vide 2 moun atè la, tèl bagay, tèl bagay. Moun sa yo nan kraze peyi a tou. Yeah, yeah, yeah. Moun sa yo nan kraze peyi a. Paske Ayisyen gon tandans vrèman, jan di a, yo pale san, kòmsi yo repete sa moun di san yo pa gen kenn prèv. Yo just repete sa moun di. Men m panse, monchè m t ap kontan si w te ede peyi a. Men ou kapab, ou kapab kòmanse pote chanjman nan zòn pa w avèk timoun ki nan zòn bò lakay ou. Kòmanse pote chanjman nan wout la, sitou nan wout nasyonal la ki bò lakay ou, nan kite moun yo pase. Paske gen ekip moun k ap fè yon bagay pozitif. Ou konprann? Tankou frè Luckson, tankou Mackenson, ou ka pote tèt ou nan yon chanjman konsa. Ou konprann? Ban m di w bagay frè m. Gen de bagay paske w pa nan pozisyon an, epi gen de bagay ou pa panse ki fè ou di l frè m. Ban m ba w. Luckson. E Luckson, Izo, tout moun ki konn kiyès ki Izo deja. Kounye a m pral fè menm jan ansanm a Luckson. Filme yon pakèt timoun nan. Tande, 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 tande. Menm jan a Luckson. Kounye a, sa k fè w konnen m pa fè l, se paske m pa fè videyo. Luckson pa fè plis ke mwen non. E vre? Non. Sèl sa mwen menm m gentan nan opozisyon, m pa gen dwa m ap fè videyo, m ap moutre, yè pou moun wè kòmsi kiyès m ap ede ak kiyès m p ap ede. Ok, ok, dakò. Wi, se sa wi. Wi. Wi, m konprann sa w di a. Paske gen de bagay, gen de bagay nou pa konnen. Wè mwen menm, wè sa m fon mal, mal pa m nan m fè 50 byen avè l, m fè 100 byen avè l. Se sa k fè m toujou pwoteje. Men yo vann mal ou a sèlman. Alèz. 50 byen ou fè a pèsonn pa pale de li. Wi, epi m pa etone a sa non, se Ayisyen. Paske Ayisyen an m gentan wè nan ki nivo refleksyon l rive, w ap wè menm prezidan Jovenel, gad valè Ayisyen ki t ap di konsa, si n pa voye Jovenel ale n ap mouri wo, si n pa voye Jovenel ale n ap mouri wo. Ou wè sa m di w la wi? Jovenel mouri pou 1. Ki menm fatra sa yo ki t ap ranse de Jovenel la, de prezidan peyi a, pandan l fin mouri. E, jistis pou Jovenel! Yo tiye Jovenel mal! E Jovenel ki te bon! E kounye a nou ta Jovenel! E sesi sela. Ayiti se yon pèp fatra. Se sa k fè mwen menm kounye a, non monchè, m pa pral bat kòmsi pou m al fè yon de twa fatra plezi, mwen menm non. M sipoze fè tèt mwen plezi dabò. E sa, m fin pale, pa gen anyen ki grav ke sa non. Yon moun ou pa nan pozisyon m nan, ou p ap konprann mwen. Reyalite pa m nan, se mwen k ladan. Dakò wi. Ou pa konn wè moun nan vini, li wè met men nan machin konsa faw. Li pa konn sa w genyen, e ou k konn pwoblèm ou. Ou wè sa m di w la e? Kounye a pou moun nan te alèz la, fò w ta ap esplike pou w ta di a, m pa ka peye lekòl non, a, m pa ka peye kay non. Non, gen de pwoblèm ou genyen kòmsi e kenbe l sekrè. Menm yon zanmi w pa janm fin di l tout bagay kòmsi pwoblèm ou, bagay. Paske zanmi sa depi l kont ou demen, e byen avè l li pral fè fas a, li pral fè fas avè w, e se li l pral itilize pou ou. E li pral itilize pou ou. Kòmsi pa gen dezòd ki fèt nan zòn ou ankò. Èske sa vle di moun pase alèz e ke moun pap janm gen pwoblèm nan zòn pa w la ankò? Morvan djòl ravèt tap gentan.